Jodi a, mwen jodi a m vin ansanm avè nou, men m pa janm pran pèz. Wè si nou tèlman fè, n ap fin nan menm ti moun. Mwen menm, si w wè pa m nan aktyèlman, egwi ap anvi pran l nan men. Si w wè pa m nan, mwen se yon bon ti ladan. N ap fè sa. Oh, men poko fini toujou. Se a pou ta fè mete m sou mwen. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm. N ap fè ti dyalòg la. Mwen mete la nou chita n alèz. Ok. Pa konnen ki sòti la? Mennaj ou? Ou serye a sòti a? Depi kilè? Nou te rankontre nan dòmi. Kon a rankontre avèk yon moun nan dòmi vle di mennaj konsa? Non, non monchè, m te gon plan ansanm ak ou, son plan patat nou te gen pou fè ansanm. Pa gen lapli, nou pa ka plante plan patat la. Paske si nou plante nan solèy, y ap mouri. E ou ti cheri, sa w gou move konsa? Non, m pa ka konprann bagay sa. W ap di m. Fòk e mwen menm, sa w ap fè avè m? Sa m ap fè avè w? Nou pral nan syèl. E ou menm, sa w gou move konsa? Kisa w pa konprann la ankò? Pwojè? Sa nou te fè yo? Yon bagay nan dòmi vle di ke se reyalite l ye. Mwen m tande nou toule 3 ap di mwen mennaj ou. Bon sa m ban m esplike w. 3 medam sa yo, ni ti dam sa byen se mwen m te wè nan dòmi. Tande? Nou pa t menm renmen. Ti dam sa di m levanjil li ye, fò m ta fè kont a pastè. Tout moun lari di ke yo dakò pou nou mennaj, pastè pa siyen. Men ti dam san kò a pandan m t ap dòmi m fè yon move rèv. Sa m te ka di w sa yon kouchman. Men kounye a li kanpe w di konsa nou mennaj san ke m pa kontan ansanm ak li. Nan kisa nou vle mete m la menm? Nou serye? E ou pa, sa w di nan sa? A, nan bagay sa la mwen m di w sa, mwen la, m tou jij, m tou avoka epi m tou pastè. Ou tou jij, ou tou avoka, ou tou pastè. Pou mwen w ap avoka, ou jij pou mwen, ou ap defann mwen. M ap defann ou? Bon tonbe nan tout sa k pa bon la epi w di m ap defann ou. Kòman nan tout sa k pa bon an? Se 3 moun ou gen reprezante pou ou la wi. 3 moun? Ki se yon bishop ou ye? Kote 3 moun nan? 3 ki mete poko 1, 2, 3. Nan rèv nou ye la. Pou jiska mentnan mwen se nou rèv nou. Jis jiska mentnan m poko janm tonbe. Mwen m di w m jij, m pastè epi m avoka. Paske m ap jwe 3 wòl la. M pa gen pwoblèm. Tande. Mennaj ou, mennaj ou, mennaj ou. Konbyen moun nou ye? Pou m gen 3 mennaj yon sèl kou. E l poko, lè ou menm ou t ap, ban m di w, lè ou t ap blage oubyen ou t ap koze kòm m pa ka, m pa konn kòman m te ka di sa, ou te bliye ke se yon sèl moun ou te ye? Kouzen m konnen yon sèl m renmen avè l nan rèv. Nou rèv nou renmen, men nan je klè nou poko janm di ke nou renmen. Kòman nan rèv? Ou t ap dòmi konsa w ap koze? Nan dòmi m ap koze. M ap di m pa gen m fè wè, m ap jwe wòl la, gade, m ap jwe wòl jij la pou m ap jije w, m avoka w epi m tou pastè. Pastè m marye w wi. E pa m ap marye non. Marye. M ap marye ak tou le 3. A men kòm m gen 5 dwèt, m ap marye ak 3. Yonn ap met yon bag la, yonn ap met yon bag la, yonn ap met yon bag la. Gade bishop. Men e jan m te wè nan lari a, se woz mwen t ap ye bishop. Baz ban m di w. Wè pou la premyè fwa m envite w pou vin fon konesans. Se pa vre? Kounye a ou kanpe pou kont mwen. Ou pa janm fè cheve w byen. Jodi a w resi fè cheve w, m dakò ansanm avè w. Kounye a se konsa w kanpe pou blaze m. Wi paske m konn, ou save wòl ke w t ap jwe nan lari a fò m te fè cheve m m vin jije w. Non men pa gen pwoblèm. Medam ban m di nou yon bagay. Kòm se yon konplo nou fè nou toule 3 vin chita la, nou di m nou gen 3 mennaj. Mwen menm m pa mennaj avè yonn nan nou. Sèlman nou te renmen nan rèv. Apre sa ou konn sa k pase? M pral konta ni pastè, ni moun ki te konnen ke m te renmen avè nou nan rèv yo, pou m di yo rèv la egzekite. Plan ou te di m dakò la, se yon plan patat nou pral plante. Tande, pa gen lapli. Paske se solèy ki gen nan moman kounya, y ap mouri. Ou tande? Kòm ou di pwojè nou te gen ou menm nan. Pwojè a se yon ti kabrit m t ap ba w. Ti kabrit la pandan y akouche, li mouri. Ou menm ou di tout sa nou te fè, kòm se nou rèv nou te fè, nou p ap fè yo ankò. Nou tande? Apre sa pastè kòm ou jij, ou pastè, ou avoka, jije 3 medam sa yo pou mwen, mwen m ale.